Sa ap rive yon jou ou leve epi w fè yon ti gad dèyè. Ou rann ou kont ke malgre tout rankont ou te fè, malgre tout moun ou te rankontre, ou rann ou kont ke w te toujou poukò w. Ou te toujou sèl. Men solitid sa w wè w ladann nan, se yonn nan pi bon bagay ki te ka rive. Li se yonn nan zanmi ki pi sensè w janm genyen. Solitid sa ranfòse w, li gide w, li pèmèt ou antre nan ou menm pou w fè yon pakèt remak. E kite m di w ke se lè w santi w sèl, se lè w wè w poukò w, se lè sa w ap vrèman motive. Se lè sa w ap prèt a tou e se lè sa w ap vrèman la pou tèt ou. Ou p ap bezwen ni rekonesans, ni ankourajman, ni soutyen, ni yon kèlkonk enterè pou w avanse. W ap vin natirèlman ka rete motive. Tout potansyèl yo la deja. Ou jis poko mete yo an aksyon. Tout moun ki santi pèsonn pa kwè nan ou, pa kwè nan rèv ou, ak nan sa w ap antreprann, kite m di w ke w pa bezwen pèsonn kwè nan ou. Sa k plis enpòtan an, se ke w kwè nan tèt ou. Epi pa janm bliye ke se sèl moun ki oze pran risk pèdi k ap gen chans genyen. Solitid sa ke w ap travèse a pa la pou detwi w. Non. Men pito li la pou l rann ou fò. Li la pou l aprann ou konn tèt ou. Li la pou libere w de tout konplèks ou yo. Libere w de tout pretandans ou yo. Epi kite m di w zanmi m, moun k ap swiv foul la p ap janm ale pi lwen ke li. Alòske si w deside fè otreman, w ap gen tout chans ak posiblite pou w fè sa pèsonn potko janm fè. Reyalize sa moun nan antouraj ou potko janm wè. Aprann pou kont tèt ou. Sispann swiv moun tankou ti mouton. Paske trè souvan, moun sa yo w ap swiv la, li pa menm konn si w dèyè l. Epitou l pa ba w enpòtans ke w ba li a. Envesti nan tèt ou. E se si fè sa chak jou. Moun sa yo ou te toujou anvi bò kote yo a, m ba w garanti, lè travay ou pote fwi, y ap anvi zanmi w. Aprann konnen ke ou pa ka manke yon evènman non, si se ou ki alorijin li. Kèlkeswa sa w ap fè a, fè l byen, mete nanm, fè l ak lanmou, fè l ak pasyon. M ba w garanti, se sèl mwayen pou w reyisi. Li pa fasil pou w avanse pou kò w non. Deja yo toujou di ke. Pa gen anyen pi di ke yon pakou w ap fè pou kò w. Konnen ke si w pa bay vag, si w kontinye avanse san w pa gad dèyè, sakrifis sa yo ap vo lapèn alafen. Alò w gen enterè pou w pa abandone. Pa chache fè tout moun plezi. Men pito, aprann pwouve w, montre sa w ka fè. Ou pa bezwen plis ke de pye pou kanpe. Ou pa ka kouri? Mache. Ou pa ka mache? Ranpe menm si l fou. Men lenpòtan, se ke w pa kanpe, se ke w pa abandone. Reprann konfyans. Pa doute de tèt ou ankò. Ou fò, ou gen kouraj, ou dwe fyè de sa w reyalize deja. Ou dwe fyè de moun ou ye a, de sou wout ou ye a, epi de travay w ap fè a. Se konsa w ap kòmanse wè, kounye a lè w poukò w, se pa yon pwoblèm. Se konsa w ap aprann pwofite de solitid la. W ap la pou tèt ou. W ap prè pou ede tèt ou. W ap fyè de ou. Nan silans, nan kalm ak serenite, w ap gen tan pou reflechi, pou tande tèt ou k ap pale avè w, pou w ka deside vrèman, pou w konn vrèman kisa w vle. W ap ka fè ekilib la. W ap wè w pa toujou bezwen moun, men w sepandan w renmen tout moun. Ou p ap gen tan pou èn. W ap anpè avèk pwòp tèt ou. E menm si w ta nan difikilte, w ap konnen w ap la pou tèt ou, w ap kwè nan kapasite w, w ap konnen ke w ap ka soti tèt ou. Aprann la pou tèt ou.